Guys, kòman nou ye? Nou retounen ankò a yon nouvo videyo. Men videyo sa se pa yon nenpòt videyo non, se yon videyo espesyal li ye. M ap di nou tout mèsi, mèsi anpil mwa mwa mwa. San nou menm, nou pa t ap anyen. M ap di tout nouvo abòne nou welcome. M ap di tout ansyen abòne yo mèsi paske nou te toujou la pou nou sipòte nou, nou like, nou kòmante, nou share, tout bagay sa yo nèt. Nou pral fè yon lalo avèk krab, an nou kòmanse. Ret branche pou septanm 26. Yummy. Ok zanmim yo, map di nou bonjou, bonswa, kòm Sonala te gentan entwodwi videyo a, e nap di nou mèsi paske Sonala tap banm anpil pwoblèm pou videyo sa semèn nan, mwen kontan ke nou like videyo la, nou gade videyo la, pou nou prezante nou lalo, kòm nou konnen nan peyi nou Ayiti, se Latibonit ki repite lalo, men nou menm jodi a nou pral fè lalo a, sa se lalo a, nou gentan lavel, nou rachel. Nou konnen gen moun ki ka di ke nou rache lalo a twò gwo, men nou gentan rache li. Sa se lalo a. Sa se vyann nou, nou gentan te marine l ki gentan nan bon asid, ki gen bè tout eksetera, epis li. Sa se kreson ke nou pral mete nan lalo a. Men nou gen epina ki nan lalo a tou. Nou konnen lè nou pa mete lòt fèy nan lalo a, sa ka annik glise. Ou menm si ou renmen l glise, ou ka fè l san lòt fèy. Sa se krab ke nou pral mete nan lalo a. Nou tout konnen, lakay nou yo rele l sirik. Ok, m poko bouyi vyann nan, se sak fè m poko mete krab la. Men, osito ke mwen fin kòmanse bouyi vyann nan, mwen pral mete krab la. Sonje m te di nou m gentan mete epina nan fèy la deja, nan lalo a. Ok, m ap jis ajoute kreson an pou nou kapab toufe lalo a. Zanmi m yo, lalo a ka fè l de fason. Gen moun ki tou toufe l avèk vyann nan, jan w wè vyann sa ye la, ou ka nèk tou pran fèy la, ou toufe l avè l, ou fè l on sèl kou. Men gen lòt moun tou ki bouyi yo separeman. Sa m pral mete nan lalo a pou m ka bouyi l. Mwen te di nou, nou ka toufe lalo a avèk vyann nan, konsa tou nou ka met lalo a bouyi pou yon ti tan. Apre sa pou nou kapab mete li sou vyann nan. Sa se epis ke mwen te prepare, m ap mete sou li menm. Avèk lwil, m pral mete l bouyi avèk lwil sa. Ok zanmi m yo, an nou swiv. Ok zanmi m yo, ann al mete lalo nou bouyi kounya. Zanmi m yo, lalo a ap bouyi, m ap mete yon ti dlo ki pa twò anpil paske l ap rann dlo. Piga nou mete anpil dife anba l jis pou l pa bouyi, pou li kapab ret vèt. Epi tou m ap toufe li, byen toufe pou lè pa pase ladan l. M pa gen bagay pou mwen toufe l, mwen oblije itilize papye aliminyòm. Sa se vyann nan m pral toufe zanmi m yo ki se mwen gen zo kochon, mwen gen vyann bèf ladan l avèk lanbi. Pa bliye m te di nou m gen sirik oubyen krab. E pandan ke lalo a ap bouyi vyann nan men m ap prepare la, lalo a ap bouyi pou yon 45 minit a 60 minit konsa. Lalo a gentan fin kwit, nou wè jan l ye. Si nou ka remake li gen kèk ti bwa ki parèt long, m panse se kreson an. Moun Latibonit yo, nou kapab bay nòt. Kounya la, vyann nan te fèt nan yon chodyè ki te pi piti. M pral retire lalo a nan chodyè sa pou m kapab mete vyann nan ladan l epi pou nou kapab kontinye avèk lalo a. Lalo a fin bouyi, kounya m pral mete vyann nan pou m kapab mikse avèk krab la. M ap ajoute bè avèk epis, asid pou nou kapab fini avèk lalo a. Nou konnen ti fèy sa ki rele lòzèy. Ou menm ou kapab mete sa w vle. M mete ten, pèsi, piman, epi fèy la, epi m met bè. Si w vle fè l woz, ou ka met pat tomat, men nou menm nou fè l green, paske se konsa nou renmen l vèt la, paske nou pa manje pat tomat. Epi tou, ou ka prepare epis ou avèk tomat, jan nou te wè epis mwen te wòz la, se tomat mwen te mete ladan l avèk piman dous wouj. Kounye a m pral met asid. Epi pou lalo a kapab pare. Moun ki soti nan Latibonit ka ban m nòt pou lalo a, pou yo di sa m fè byen e sa yo panse de lalo sa. M pral byen pase. Ok, m ap ajoute yon asid pou nou kapab fini avèk lalo a. M ap kite l sou yon dife ki pa twò wo pou vyann nan kapab byen pase nan lalo a. Yummy. Ok zanmi m yo, lalo a sanse pare. Nou ka wè li gen ti dlo ladan l, mwen menm konsa, mwen menm m pa vle l twò sèch. Epi tou nou ka remake ke li pa gen twòp lwil, paske nou konnen lwil la pa bon pou sante nou. Mwen menm jan l ye a, mwen renmen l konsa. Epi m wè lalo a gen twòp vyann zanmi m yo. A, m pral byen pase la wi. Moun Latibonit ki konn sa k rele lalo, kite yon kòmantè anba videyo a pou nou di sa nou panse de lalo a. Lalo a fini. Nou pral byen pase. Lalo a gou, nou fè krab, nou fè sòs pwa, epi diri. Ok guys, lalo a pare. M ap mande nou kontinye abòne a chanèl la, like videyo yo, pataje, epi di sa nou panse de manje sa. Bye guys! Mwa, mwa. Mèsi ankò.